tonnè! Miss Kreyòl! Ba yo perik non! Pou yo sispann fè sousou! Hey guys, byenvini ankò yon lòt fwa sou chanèl mwen an. Si w ap gade videyo m pou premye fwa, m ap mande w tanpri abòne ansanm avèk chanèl lan pou w kapab jwenn plis videyo de mwen menm e answit aktive ti klòch lan konsa ke YouTube li menm li kapab notifye w chak lè ke mwen poste yon lòt videyo. E answit si w pa swiv mwen sou Instagram deja, ale sou Instagram, follow m sou Instagram konsa ke nou ap kapab rete up to date de mwen menm, de lavi mwen. So, jan w ap gade an la, se kanaval Blondy Ferdinand mwen pral pale de li, mwen pral ba nou avi mwen de kanaval Blondy Ferdinand. Anvan m kòmanse ansanm avèk videyo sa, m ap bay Blondy Ferdinand yon gwo aplodisman paske, ban m di w, Blondy ou se yon fanm vanyan. E m konnen gen anpil moun ki sezi, ki pa t janm panse ke Blondy te kapab soti yon kanaval. Menm jan avèk mwen menm, m pa t janm panse ke Blondy Ferdinand te kapab kòmanse, ki Blondy Ferdinand li fèk kòmanse nan etchenmay lan. Blondy Ferdinand apèn si l gen yon 1 an, m pa kwè l menm gen 1 an nan etchenmay lan deja. Men Blondy gentan sòti ansanm avèk kanaval li. So, yon gwo aplodisman pou ou, fanm vanyan, ou se yon gwo fanm vanyan, yon chantez, yon komèsant, monchè, mwen felisite w anpil, felisitasyon. Bon, kòm nou te kap tande nan kòmansman videyo an, m pap jwe kanaval lan paske m pa konnen, m pa vle pran nan copyright, so m pap jwe kanaval lan. Si w ta bezwen tande kanaval lan, ale sou YouTube, tape Blondy Ferdinand, w ap jwenn kanaval li an. So, yeah. Pou byen di w, m ap ba nou sa m panse de kanaval Blondy Ferdinand. Premyèman, m pa renmen vwa Blondy nan kanaval lan. M pa renmen vwa l nan kanaval lan menm, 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 menm. So, l ap genyen pou li travay. M konprann vrèman vre se premye kanaval li ke li fèk sòti. So, l ap genyen lòt ane, anvan ke w sòti yon lòt kanaval, m ta renmen ke ou travay sou vwa w anpil, anpil, anpil. Travay sou vwa w paske m pa renmen jan vwa w sòti nan kanaval lan. E dezyèmman, yes, kanaval lan, li kòmanse, nan kòmansman kanaval lan, m pa renmen beat lan menm, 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 menm. Epi lè w rive nan mitan kanaval lan, ou jwenn yon bon ti beat. Epi nan fen kanaval lan, beat lan menm li desann nèt. So, e kòmsi m ta di w kanaval lan, li antre de. Se sèl nan mitan kanaval lan ke w jwenn yon bon ti beat e ke mwen te vrèman enjoy. Apre sa, monchè, m ap di w, bon travay, Blondy, bon travay, bon travay, paske ou fè anpil moun etone de ou menm, paske anpil moun pa t panse si w t ap soti yon kanaval 2020 an la. So, m ap felisite w anpil. E jan m di w lan, m ta renmen ke ou travay sou vwa w lòt ane anvan w soti yon kanaval, e answit travay sou beat lan. Paske beat lan pa frape byen menm. M pa renmen beat lan e m pa renmen jan vwa w ye nan kanaval lan. Menm lòt dam nan ki nan kanaval lan ki rele Marchelle, I think Marchelle, lòt dam nan rele, m pa renmen vwa lòt dam nan tou. Marchelle la, se pa yon moun ke m te janm konn tande pale de li, so m pa ka vrèman ba w opinyon m de Marchelle, paske m pa janm konn tande kote l chante deja, m pa konnen. Se nan kanaval Blondy an la m vin tande non sa de fi ki rele Marchelle lan, m pa janm konn tande fi ki rele Marchelle lan, so, ya, sa se opinyon pa mwen sou kanaval Blondy an. M pa renmen vwa l e m pa renmen beat lan. So, travay sou vwa w lòt ane e travay sou beat lan, ok? Se advice pa m ke mwen genyen pou Blondy. Other than that, m ap felisite w anpil, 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 paske ou fè yon gwo travay. Se premye kanaval ou, so, kòm manman m konn toujou konn di m, piti, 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 w ap vin rive gwo demen. So, ou kòmanse piti, e m ta swete lòt ane, ok, ou Ou pi gwo, ok? So se, ya, se opinyon pa m sou kanaval lan. M ta mande nou, si w poko abòne, menm jan m te di nou an, abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo yo pou nou, ba nou yon ti like, e answit, konsa ke w ap kapab rete up to date de lavi mwen e de tout sa k ap pase sou chanèl mwen an. So, abòne, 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 e se la ke mwen ap fini ansanm avèk videyo a. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. An nou tande yon lòt ti goute de kanaval Blondie an. Ann ale.